nou di Bondye mèsi pou maten an, e kote ke nou sot ofri yon adorasyon, e kounye a, ke nou pral pase nan kèk mo dankourajman pou kapab ale lakay ou. E maten an, e atravè de opòtinite sèvant lan, lè nou ap gade lemonn, nou pa di lemonn fini non, paske Jezi poko vini. Men nou wè lemonn prèske fini. Nou wè lemonn prèske fini, paske pa genyen sa k rele kiyès ki ka mete lapè. Pa gen sa k ka mete lapè. Lè n gade atravè de Ayiti, pwoblèm k ap pase, kiyès pou ki ta mete lapè? Se grann pisans, se pa vre? Bon, nou wè grann pisans di l p ap di yon mo. Sa vle di Ayiti kraze brize, li p ap di yon mo. Lè n gade Lawousi, bon, byen petèt yo te pale, byen petèt ki se yon dezyèm ankò, Lachin ki se yon dezyèm. Chak moun ap dirije peyi yo. Lè w gade Ozetazini, Ozetazini tèt anba. Avèk de gwoup. Yon gwoup demokrat, yon gwoup pibliken, osinon opozan. Sa vle di, se de gwoup kanpay. Yonn pa ka, yonn pa vle kite pou lòt. Chak, tou le de dèyè pouvwa. Yon pati gen sa k nan depite, yon pati gen sa k nan senatè, sa vle di konsa, sa vle sa, lòt la di mwen m pa vle sa. Tout sa yo se yon pwoblèm. Lè w vire je w nan Lawousi pou wè pwoblèm, pwoblèm pi rèd. Lawousi ap nan lagè ansanm avèk yon lòt peyi, li itilize yon gwoup mèsenè. Nou konn sa k rele gwoup mèsenè? Sa vle di se yon gwoup kriminèl, yon gwoup ki te pase nan lame deja, men yo ba yo rebak, osinon yo ba yo fren, yo mete yo deyò, yo, moun konsi yo. E konsi yo, e pa pansyon non, pansyon moun k ap touche, men se moun konsi yo kansela nan lame yo, eps, James, e vin pran James. Wè, moun konsi yo ki kite sa, kounye a, ki sa l fè? Yo fòme pwòp lame yo. Se moun ki gen anpil eksperyans. Tande? Yo fòme pwòp lame yo kounye a. Anndan lame sa a gen 25 mil sòlda ladan l. Se avèk li, konsi si Ayiti ta bezwen yo, Ayiti ka peye yo lajan yo. Depi ta gen pwoblèm k ap mete pye osinon kòlè nèg sa yo k ap kidnape moun nan, al chèche mesye sa yo, peye lajan yo, yo fin avèk yo nan fay minuit. Wè, yo konn tout fason yo kapab rive sou ou, yo rive sou ou anba tè, yo rive sou ou nan tout fason. E se yo menm premyeman ki t al fè sa k rele la plataforma nan Ikrèn pou Lawousi. Sa avèk li e Vladimir te kòmanse. Ebyen ki sa k pase? Yo rive nan degre, yo wè prezidan an sitèlman ap bat kò l, di se lame pa l, e lame e mèsenè yo pa byen ansanm avèk yo, ki sa yo fè? Yo vire do yo nan Ikrèn, yo di yo renmèt lame a Lawousi a, pwoblèm pa yo. Depi lè yo fin renmèt lame a, sa vle di y ap kraze yo. Ki sa yo fè? Kounye a yo pa vire tèt ba ènmi an non, yo vire tèt bay menm pwòp nasyon an ankò. Gras Bondye avè yo. Wè, sa vle di se pwoblèm agoch, pwoblèm adwat. 25 mil sòlda sa yo, se menm 25 mil sòlda Lawousi, yo leve, yo pran lezam ankò, yo kont Lawousi ankò. Sa vle di nou konnen se yon diktatè, e Vladimir ye, kounye a yo kòmanse kraze, yo kòmanse kraze, kòmanse kraze lame a, kòmanse brize, yo di se nan palè y a prale. Menm jan Ayiti ap fè a, se konsa grann pisans yo ap fè tou. Nan palè a prale, tiye konbyen mil sòlda, kounye a pou yo rive nan palè. Ebyen lè yo pa kapab, kisa prezidan fè? Prezidan leve kouri. Pran avyon leve kouri. Lè l rive nan yon lòt peyi, kounye a pou l rele yon lòt prezidan, pou l pale ansanm avèk mèsenè yo, pou yo sispann sa, paske yo nan batay, yo bezwen lapè, e non sèlman y ap kanpe sa, men y ap tiye tout 25 mil sòlda yo. Paske diktatè sa yo lè yo deside avè w. Yo tande, yo vire do yo kouri. Lè w vire nan Lafrans, tèt anba. Lè w vire nan Lachin, tèt anba. Lè w vire nan Repiblik Dominiken, tèt anba. Lè w vire nan Kanada, tèt anba. Yonn pa ka di yon mo pou Ayiti, yonn pa ka di yon mo pou lòt kote yo. Men kisa k ap pase? Chak moun ap regle afè pa yo nan politik. Sa vle di lè w gade tout bagay sa yo, ou wè lemonn prèske fini. Epi si lemonn prèske fini, Jezi alapòt. Bondye beni w. Se pou moun. Anpil fwa, y ap goumen yo dèyè viza. Anpil moun di konsa, kilè m ap vwayaje? Anpil moun di konsa, bon, kilè jou sa a rive? Anpil moun di konsa, bon, mezanmi, m pa gen kay. Anpil moun di, mezanmi, m pa gen machin. Tout moun ap travay pou enterè pa yo, men ou konn sa k pase? Yo bliye vi espirityèl yo paske Jezi pa lwen pou l retounen. Maten an, nou vle ale ansanm avèk ou nan liv Efezyen ke nou t ap di, Efezyen chapit 4. E se ladan l ke nou vle fè yon ti pataj e maten an. E si Bondye ban nou opòtinite ankò, n ap retounen ladan l ankò aprè midi an pou nou selebrasyon Lasèn. Men n ap kòmanse avèk li maten an. Nan Efezyen chapit 4, nan levèsè 17. Nou vle pale de de faz, de karaktè, de kategori. Wè, de kategori. E pa preche, se sèvitè a preche ladan l deja, wi. Se retounen n ap retounen ankò, n ap fè yon bwose ladan l ankò pou n pale de de fason. E ann nou pran nan vèsè 17 pou nou ale nan vèsè 19 la. Pou nou wè yon premye kategori moun ke Labib ap dekri, e kilès ke moun sa yo ye, e ki fonksyon yo, kòman yo travay, epi lòt dezyèm moun yo, kòman yo travay. Ann nou ale pou nou wè. Kiyès moun ki vle li pou nou? Se sa ki fè, e sa m ap di nou, sa se Pòl k ap di avèk ki moun? Ak moun Efèz yo. Men sa mwen menm m ap deklare nou, nan non Jezi Kris Senyè a. Wi. Sispann moun ki pa konn Bondye epi k ap suiv lide pa yo. Sa vle di moun k ap suiv lide pa yo a, yo pa konn Bondye, pa vre? Ok, sa vle di li mande kretyen yo pou yo sispann viv konsa. Ann ale. Lespri moun sa yo k ap suiv lide pa yo a, ki sa yo fè? Yo bouche. Lavi, sa vle di y ap viv yon vi natirèl, sa vle di yo pa viv lespri Bondye a. Paske yo pa konnen anyen, paske lespri soti nan lespri, lachè soti nan lachè. Kè yo fin di. Wi. Yo sanwont. Sa vle di yo ka fè tout sa yo vle, y ap fè tout bagay, depi w tande vis, ou wè tout bagay, ou wè jenès, ou wè vòlè, ou wè pwostitiye, ou wè omoseksyèl, gason konn gason pran gason, fi pran fi. Sa vle di yo rele yo dife pran kont lòt. Ale ankò, ou grangou frè verite. Yo pran plezi yo nan fè tout kalite vye bagay. Sa vle di sa se moun k ap suiv lide pa yo ki nan lemonn. San rete. Non, kanpe la. L ap pral transfòme. Ann tounen nan vèsè 17 a 18 la kounye a, 19 la. N ap gade e pou nou wè anndan vèsè 17 la, kisa Pòl ap mande. Kisa Pòl ap mande? Pòl deklare yon bagay. Pa bliye, ban m ale avèk nou la pou nou konprann. Pa bliye, sa ke nou di w ke Pòl te espesifik li pou l te konnen de legliz la, o de kretyen yo. Li te vle moun kretyen Efèz yo te konnen egzakteman ki pozisyon yo nan Jezikri. Epi ki wòl yo nan legliz? Èske nou tande? Ki pozisyon yo nan Jezikri? Ki wòl yo nan legliz? Si nou ta di, ki pozisyon w nan legliz, nan Jezikri? Pozisyon w nan Jezikri, ou fon sèl avèk Jezi. Wòl ou nan legliz ki se la sanktifikasyon pratik ki se travay dèske ou sove. Èske nou tande? Kounye a, Pòl ekri ansanm avèk moun Efèz yo, li gon bagay ke l ap di yo nan vèsè 17 la, li mande yo pou yo sispann, ki se viv tankou, sa vle di la nou wè gen yon aspè, e gen de faz ke l vle ale ansanm avèk yo, ki se sispann viv epi tankou, tankou kiyès? Moun ki pa konn Bondye yo, ki moun nou deklare, kòman nou rele yo? Payen, si nou ta pran lòt mo ankò. Hein? Lemonn, ann nou pran lemonn. Sa vle di sispann viv tankou lemonn. Kounye a, Pòl kòmanse avèk yon deskripsyon pou l di kòman moun sa yo viv. Kòman moun sa yo viv? Nan vèsè 18 la, non, nan vèsè 17 la, li kòmanse ansanm avèk li. Li di, moun sa yo kòmanse, moun sa yo viv suiv lide pa yo ki pa vo yo anyen. Sa vle di, lide pa moun sa yo, yo pa vo a, se konsa moun lemonn yo viv, sa vle di yo suiv lide pa yo. Dezyèmman, nan vèsè 18 la, ann gade kòman yo suiv yo. Ann gade karaktè. Nan vèsè 18 la, li di konsa, kisa lespri yo fè? Lespri yo bouche. Yo pa viv lavi Bondye a, paske, poukisa? Non. Paske yo pa konn an. Pa bliye, lòm natirèl la, li pa viv selon de lespri. Sa fè, li pa bezwen konnen anyen de lapawòl. Yon lè yo ka pran konsyans de yon bagay yo fè ki mal, osinon yon lè yo chwazi pwòp konsyans pa yo, yon lè kè yo fin. Oke. Ann ale ankò pou nou wè yon dezyèm aspè ankò. Li di konsa, yo pa konn anyen, epi kisa kè yo fin fè? Kè yo di. Sa vle di, depi kè yon moun di, li ka fè kenenpòt bagay. Ann nou pran yon lòt ankò. Kòman Pòl rele moun sa yo? Sanwont. Poukisa Pòl rele yo sanwont? Paske yo lage kò yo nan tout kalite vis. Lè nou pran mo vis, nou t ap di w sa, lè nou pran mo vis, sa vle di nou pran tout bagay nou rasanble yo ansanm. Sèvi zidòl, tout vye bagay ki nan lemonn, mele tèt yo avèk sa k pa sa. Bon, nou deja konnen sa k rele vis. Kounye a, yo pran plezi yo nan tout kalite vye bagay sal, san rete. Lè nou wè vye bagay sal, nou wè sa k rele malpwoprete. Gras Bondye avè nou. Wè, lè nou pran bagay sal, nou pran sa k rele malpwoprete. Malpwoprete, sa vle di konsa, ou ka patisipe nan tout vye bagay. Nan vye lwa, nan vye ginen, nan vye sesi, nan vye sela, tout vye bagay ki kòresponn ak lemonn, sa vle di se sa moun sa yo, se lide sa yo moun sa yo t ap swiv. Kounye a, nan vèsè 20, ki sa l dekri? Si nou wè men, i gon lòt bagay dèyè do. Èske nou tande? Moun sa yo, pa bliye kite sa nan lespri nou. Pa bliye kòman yo t ap viv. Sa vle di, Pòl deklare la pou yo sispann. Nou pa, lespri nou poko ale la? Pòl deklare yo kisa pou yo fè? E kisa yo t ap fè pou yo sispann? Ak ki moun l ap di sa? Èske lemonn li dekri? Kounye a, si li di sispann, ak ki moun l ap pale? E men kisa yo t ap fè? Men kisa yo t ap fè? Hein? Yo t ap viv tankou, se sa k fè li di konsa, sispann viv tankou. E pa tankou li di la, se yon sans, se yon sans figire ka vle di konsa, tankou moun ki pa konn, sa vle di nou menm ki konn Bondye a sispann viv tankou moun sa yo ki pa konn Bondye, k ap swiv lide pa yo. Èske nou wè sa? Kounye a, ann gade pou nou wè nan vèsè 20 li di, men, ann gade pou nou wè men sa, kisa ki vini dèyè do l? Men nou menm, se pa konsa yo te renmen nou pou nou menm konnen Kris la. Èske se konsa Pòl te anseye legliz Efèz? Hein? Èske se konsa Pòl te anseye legliz Efèz? Pou yo viv tankou moun ki pa konn Bondye. Men se pa konsa yo te fè nou konnen Kris la. Kòman yo te fè yo konnen l? Ann nou pran nan vèsè 21 an, premye karaktè. Si tout bon vre, nou te tande pale sou Kris la de Prisil, Akilas, Pòl, Timote, Jan, tout lòt elatriye. Si nou te tande yo te pale sou Kris la, ki se la krisifikasyon epi la rezirèksyon, se premye doktrin ki te fonde nan Efèz. Ann gade pou nou wè toujou. Tout bon vre, tout bon vre, nou te tande. ta fè ki bon vre. Yo te montre nou verite a, yo te montre nou verite a jan l ye. Sa vle di, si yo te montre nou verite a jan l ye a, avèk yon lòt bagay dèyè ankò. Lè nou te mete konfyans nou nan li. Lè nou te mete konfyans nou nan li, sa vle di konsa, nou sonje Women chapit 10, vèsè 14 a 16 la, li di, moun ki yo te rele, moun ki t ale, moun ki te pale, paske li di si pa gen yon moun ki pale, men anvan moun nan pale, e si yo pa voye yon moun pou sa, si pa gen yon moun k ale pou sa? Gras Bondye avè w. Sa vle di, la li di konsa, si nou te tande, sa vle di yo t ap preche nan Women 10 vèsè 17 la, sa vle di dèske ou te tande levanjil la, ou te vin mete konfyans ou nan li, ebyen li te gen pouvwa pou te delivre, kounye a la, kounye a, li di konsa, si tout bon vre nou te tande, yo te anseye nou Kris la, nou te tande pale sou Kris la, e kòman ke Bondye, kòman ke Mesi yo te anseye l, lè nou te mete konfyans nou, kounye a kisa k pase? Se sa k fè. Kisa ou dwe chanje? Sa ki fè, se pou nou chanje vye karaktè sa a, ki t ap fè nou viv jan nou t ap viv nan tan lontan an. Tande, poko kanpe la. Premye bagay pou moun Efèz yo fè, kisa pou yo fè? Chanje vye. Ki karaktè? Karaktè, egzakteman, letan pase. Sonje vye karaktè nou te genyen nan tan lontan ki te ka pèmèt pou nou te viv tankou moun ki pa t konn Bondye. Kounye a, la, ann nou pran ti kal nan Efèz. Pa nan legliz la non. M ap repete sa Pòl di avèk moun Efèz. Si Pòl di, se sa k fè, se pou nou chanje. E moun yo se legliz yo te ye, manm kò Kris yo te ye, kretyen yo te ye. Men vwala ke Pòl ekri yo, li mande pou yo chanje. Nou pa sispèk yon bagay? Gras Bondye avè w. Nou pa sispèk yon bagay? Sa vle di gen moun ki te legliz la ki t ap viv tankou lemonn. Gen moun ki te legliz la ki te gen menm vye karaktè yo te gen nan tan lontan ki pa te janm chanje. Gras Bondye avè w. Èske legliz ojodi ka gen sa toujou? E legliz la? Men èske legliz ojodi gen sa toujou? Hein? Men èske legliz ojodi ka gen sa toujou? Men èske legliz ojodi gen sa toujou? Tande bagay la wi. Èske legliz ojodi ka gen sa toujou? Men èske legliz ojodi gen sa toujou? Ah! Gras Bondye avè w. Sa vle di, si Pòl te mande legliz Efèz pou yo chanje vye karaktè, pou yo sispann viv tankou lemonn, ebyen maten an, se sa ke Pòl ap di nou jodi a tou, malgre Pòl fin ale, men ekriti a rete. Gras Bondye avè w. Pa gen tankou nou ki viv tankou nan lemonn. Kounye a, nou pral gade yon lòt karaktè ankò pou nou voye w ale. An nou gade yon lòt karaktè pou nou. Kisa ke l di? Èske moun sa yo, yo te pran ti kal pou lemonn? Gras Bondye avè w. Paske si di se pou nou chanje nèt, sa vle di, se pa paske yo pa t konn Bondye, se pa paske yo pa t konn Jezikri, se pa paske yo pa t al nan legliz, se pa paske yo pa t konn adore, se pa paske yo pa t konn tande lapawòl, men, te gen yon ti mwatye pou lemonn. Kisa Pòl di? Se pou nou chanje nèt, ni nan kè nou. Poukisa l pale de kè ak lespri? An nou pran ti bagay pou nou jije yo. Lè l pale de kè, lespri, sa k ap pase anndan kè moun, osinon yo pa nou dekri l de bèt. Nou p ap pran twò long pou nou pa al nan kesyon avè w.